E ankò yon fwa, se Trip N ap Trip. E pa bliye pou like page nou an sou Facebook, ki se facebook.com/tripnaptrip. E bon, nou gen tou Pouchon nan studio a k ap ranje bagay yo pou nou dèyè a. Tout bagay anfòm dèyè a, man. Show m gen pou jodi an, man, se yon show ki vrèman trè espesyal, se yon bèl show. E kòm nou toujou fè l deja, e bon, e nou p ap pran twòp tan, man. N ap salye tout moun k ap koute nou la, tout moun tout kote. Kèlkeswa kote w ye a, se yon show konsa n genyen an. E anpil respè pou kote w ap tande nou an. E jodi an, nou gen mesye Jefra. E mesye Jefra gen yon restoran la nan Little Haiti. E misye gen restoran, misye gen restoran, li di m li nan biznis pou 5 an. E misye te pran bato l vin isi, epi tou louvri yon restoran la nan Little Haiti an. E moun yo te kòmanse sipòte biznis lan. E bon, d'une façon ou d'une autre, gon bagay ki rive ki fè moun yo pa al nan restoran mesye Gérard. E bon, Jefra ankò. E mesye Jefra gen de twa ti pwoblèm, ti difikilte ki fè biznis lan pa mache. Alò li vin la jodi an pou l pale avèk nou, pou l pale avèk tout moun nan kominote ayisyen an, pou l di yo men ki rezon e ki pou fè nou vin nan restoran, e la se yon moun, m p ap ba w manti, e Pouchon, e jan manje a gou pa vre? Misye pote anpil manje pou nou la, nou sot trè enjoy griyo a la, ou konnen mwen renmen griyo anpil. E mesye Gérard, e bon, Jefra, eskize, eskize m ankò. M ap di w mèsi pou griyo a, e m ap di w mèsi paske w vin nan estasyon ou rele nou jodi an. E ankò yon fwa, e mèsi, m byen kontan w vin sou Trip N ap Trip. Bonswa. E, alo Tutu, e m ap di w mèsi ankò paske w envite m nan radyo a. E non mwen se Mesye Jefra, e jan w rele a. Alò, fò m di yo, e mwen nan biznis pou 5 an. E wè, mwen ede kominote a, e mwen fè manje la pou ti mesye yo la, e lè ti mesye yo al jwe ti foutbòl yo la, e nan Little Haiti a, e ti mesye yo, e kèlkeswa sa yo fè la nan Little Haiti a, gen anpil nan yo tou ki konn al vòlè bagay moun. E depi yo vini nan restoran m nan, e mwen pa jije pèsonn. E ou te mèt vòlè, ou te mèt kasèt kay, ou te mèt bozè. E depi ou vini isi a, n ap ba w manje. Mwen menm madanm mwen, se yon restoran nou ouvè la. E nou gen 5 an depi nou ouvè. E, Mesye Jefra, ou di nenpòt moun, kèlkeswa moun nan vin manje lòt bò a. Wi, wi, nou pa diskrimine pèsonn. Nenpòt moun ki vini la, nou ba l manje. Men sa, lapolis pa gen anyen pou l wè avèk sa. Bon, m pa ta renmen tankou, m pa ta vle se sa ki fè moun yo pa vin nan restoran an, non, paske ou gen plizyè, nenpòt, ou wè, si gen moun k ap fè move zak ki vin nan restoran. Non, se pa la pwoblèm nan, Tutu. Se pa sa ki pwoblèm nan. Nou gen lòt ki pwoblèm ki pi grav ke sa. Nou gen ti pwoblèm ki pi grav ke sa. Alò, m pa vle kanpe sou sa twòp pou m di yo. Mwen gen restoran la, m ouvè restoran, e m gen 5 an depi m ouvè restoran, m te pran bato m vin la, m tonbe kò m la, nan Little Haiti a. Alò, pwoblèm ki vin prezante a, se ke Ayisyen pa sipòte biznis ayisyen ankò. Ayisyen prefere, e se manifestasyon moun sa yo fè, se vòlè bagay moun, se met kawotchou nan kou moun, se sa Ayisyen fè, Ayisyen pa sipòte Ayisyen. E m gen restoran la, moun yo pa fè m vann yon goud ankò nan restoran, se al nan Burger King, se ale nan McDonald, se manje bagay k ap fè vant yo men gwosè, fè moun yo fat. Moun sa pa manje manje bon manje Ayisyen fè. Alò yo pa vin nan restoran ankò. Ou vle di m tankou, bon, mwen m panse se ta chwa moun yo si yo ale, y al nan McDonald oubyen Burger King pou moun yo manje. Alò se yon gwo peyi, m panse si w fè manje a byen. Ou wè se mwen ki voye manje pou ou lòt bò a, pa vre Tutu? Ou pa fouti di m manje a pa bon. Oh, manje a trè bon. E Pouchon, manje a trè bon. E mèsi pou griyo a ankò yon fwa. Manje a trè bon. Menm a Pouchon. E nou sot manje griyo a la, manje a trè bon. Mèsi anpil. E tout moun k ap tande yo la, men. E kay mesye Jefra se la pou ale vrèman, paske gen bon, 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 bon griyo. E, wi, Tutu, jan w di a. E, men pwoblèm ke m genyen la, Ti Jera. Alò, Ti Jera, semèn dènyè, e semèn anwo, li ba nou polis la nan restoran, avèk lòt moun tou, mwen yo rele anmwey dèyè nou. E yo di ke yo jwenn 2 ti ravèt. Se pa gwo bagay non. 2 ti ravèt yo jwenn nan manje a. Pou Ti Jera twouve l al rele lapolis, vin fè yo fèmen vye restoran m nan la. E mwen, madanm mwen, e madanm mwen te fè operasyon katarak, e zye a pa bon ankò, l pa wè menm jan ankò. Alò, mwen pa wè kisa gen nan sa. E si madanm nan pa wè, e yon ti erè fèt, 2 ti ravèt tonbe nan manje. Alò, ou pa ta bezwen ba nou polis pou sa, Ti Jera. Ah, mezanmi. Poko. Ou di manje sa w fè yo, konn gen ravèt nan manje a? E se pa sa non, Tutu, m di w. Mwen di w ke Ti Jera, Ti Jera ba nou polis, li fè polis vin kraze pòt mwen la a, e vin fè enspeksyon, Alò, lè moun yo vini, yo jwenn, yo ouvè frijidè mwen, e yo ouvè tout bagay mwen, mwen menm ak madanm mwen, nou te toutouni sou kabann, e sou kabann nan n ap met nan kò nou. E polis yo vin la, paske ou konnen restoran, se nan salon lakay la m fè li. E moun yo ouvè pòt mwen, e m te toutouni la, e m t ap relax mwen, m t ap enjoy mwen ak madanm mwen, Viagra. E moun yo ouvè kò mwen, yo jwenn mwen tou pare. Yo ouvè frijidè mwen, yo jwenn de twa ti sourit anba frijidè a. E yo jwenn de twa ti ravèt kay la genyen, paske moun yo poko fin flite kay la. Moun yo pran tout vye chodyè m la. Moun yo pran tout vye recho, tout vye bagay mwen te gen la pou nou fè restoran. Moun yo fèmen restoran m nan, Ti Jera ban m polis. Mezanmi, gade tray mwen nan Miami avèk salopri yo bay pou Ti Jera sa a, e malpwòpte yo bay Ti Jera sa a, san manman yo bay pou Ti Jera sa a. Alò mwen konnen w, Ti Jera, ou pa ta fè m sa. Se mwen ki bay ou manje, se mwen bay tout fanmi w manje, Ti Jera. Moun yo fèmen restoran an, mwen pa ka fè manje ankò paske madanm mwen pa wè. Li pa wè, se sa k fè ti ravèt la tonbe nan manje a. Oh, ko manman. Ah, Jesus. Wè Pouchon, men pwoblèm m gen avè w la. E sa fè m di w fò w gen pwoblèm, fò w gade kiyès moun w ap mennen nan show a, man. Mesye Jefra, ban m yon segonn, silvouplè. Fèmen, fèmen, fèmen. M pa vle misye tande sa m ap di a, man. Pouchon, misye voye yon manje, yon ekip manje ravèt a sourit, misye vin nan studio a voye ba nou la, papa. Ah! Apati de jodi, papa, m pa vle w al pran guest, pa mennen moun nan, tonnè kraze m pa vle w e ou pou ap chwazi moun vin nan radyo sa ankò, man. Ou konprann, menm lè w al Little Haiti, ou toujou ap mennen, m pa vle moun sa yo ankò isi an, patnè. Mèsi anpil, man. Alo, mesye Jefra, wi. Alo, Tutu, m tande sa w di a, wi. M tande sa w di a, wi, e pa manje sa a non ki gen ravèt lan. Alò, m twouve w trè dwòl. M twouve w trè frekan pou di sa w di a, de restoran m nan. De ki pwen vyen? Hein? De ki pwen vyen pou di sa w di a, de restoran m nan? Se ayisyen pou ta ye tou. M te konnen se ayisyen pou ta ye pou ta di sa w di a de restoran m nan. Hein? Alò, ti radyo sa w gen nan men w la, la, ou pa t ka manje ravèt? Hein? Se pa la Ayiti ou se, Ayiti ou se ti ayisyen w ye, w ap di sa de restoran m nan, de ki pwen vyen? Ah, de ki pwen vyen? Ki pou ayisyen? Ayisyen, ayisyen, ayisyen pou ta ye, se ayisyen pou ye. Men mesye Jefra, m pa di sa pou m vin. Fèmen dyòl ou la nan radyo a. Fèmen dyòl ou. Se pou fèmen dyòl ou. M pa vle tande vwa w ankò la. Ti Jera. Oh, Ti Jera, Bondye konn jistis mwen avè w. Alò w ap mouri. On machin ap pase sou fyèl ou nan lari a, Ti Jera. Ou menm tou, Toutou. Kolangyèt marenn ou. M ale. Ou wè? Èske w wè? Ou wè sa m di w lan? Pouchon papa. Èske w wè? Medam e mesye, m ap eskize mwen paske, mesye Jefra, m ta swete yo fèmen restoran, yo fèmen malpwòpte w la Little Haiti, tande papa. Eskize, eskize langaj mwen, mesye dam k ap tande yo. Misye, misye, ou wè, èske ou wè pwoblèm m gen avè w, ou wè pou ki rezon papa m pa vle w vin nan studio sa ankò a freo? Medam e mesye, jan w sot ap tande an la, se bon. M pa menm bezwen pale de bagay misye. M ta swete w fèmen malpwòpte w la, ou vin fè manje ravèt nan studio a la, man. Medam e mesye, jan w sot tande a la, se mesye, oh my God! M pral vomi, man. Santi m anvi. Medam e mesye, ankò yon fwa, se te Trip N ap Trip. E n ap tounen nan lòt moman, n pral pran yon ti poz. Kouman, man, malpwòpte m pran, mesye.